Kòman nou ye, kòman nou ye, mwen salye nou. E m espere ke nou tout nèt nou anfòm. E nou remèsye Bondye davantaj. E jan ke m te di nou deja, e mwen te di nou ke nan jou k ap vini yo, e m ap moutre nou kòman ke nou kapab retire yon pake resò, sa vle di yon blòk resò, nan kèlkeswa machin. Ebyen maten an, e frè nou, zanmi nou, sèvitè nou gen posibilite pou l travay maten an. Men la w ap gade yon full bond, ou konprann? Sa vle di kit ou Ayiti, ou konnen gen stil machin sa yo deja, gen stil ti bis sa yo deja. Ebyen sa pake resò sa m gentan mete l atè maten an. Ebyen kounya la, se kamyon sa la mwen prale travay, mwen prale tire blòk resò a ladan l. Sa vle di, Gade kamyon an byen. Men ni. Gade kamyon an byen. Kèlkeswa Ayiti, kèlkeswa peyi ke w ap viv la, kèlkeswa machin ou wè k ap kouri, ebyen frè Tida, zanmi w, e kapab ranje l pou kont li, kapab fè tout bagay ladan l pou kont li, nan domèn ke mwen ye a. Ebyen, e men sa ke mwen menm mwen pral fè maten an. Sa vle di w ap wè, pake resò sa, kawotchou a bare w tou, pake resò sa li konsa. Li konsa, ok. Men machin nan vini maten an, li anba w pi fò. Sa vle di, li gen yon chòk, depi chofè a moute l, tankou li panche, tankou se machin ki ka tonbe kèlkonk. Men maten an la, Bòs David orijinal la pwal voye machin nan kling bay mèt konpayi a, bay mèt machin nan, bay chofè a tou, kè yo ap kontan. Ebyen, ou pwal swiv ansanm avèk mwen kòman mwen pwal fè sa. M panse tou, w ap tou aprann, se yon bèl videyo kote ke mwen pwal moutre w kòman ke lè w se jèn, lè w vini nan peyi, ebyen, ou pa rèt nan yon travay, fòk ou adapte w pou pran metye a. Ebyen, ann swiv ansanm avèk mwen, zanmi m, frè m yo. Ou pwal wè premye bagay ke mwen pwal fè. La mwen pwal moutre w premye bagay mwen fè lè w pwal ranje yon machin. Sa vle di m ap travay nan bò sa. Ou wè, kamyon an konsa, m ap travay nan bò sa. Premye bagay ke m fè, men ni la, men machin nan konsa, premye bagay ke m fè, mwen mete yon kounya. Sa vle di kounya sa, li menm ki nan kawotchou a. Ou wè l nan kawotchou a atè a. Sa vle di mwen mete yon kounya. Men ou pa ka mete kounya sa nan bò w ap travay la. Si w ap travay nan bò goch, ou voye kounya sa nan bò dwat. Èske w konprann? Ou voye l nan bò dwat, ebyen jis, e lè ke lè w ap leve machin nan, sa vle di nan bò w ap leve machin nan, w ap leve kamyon an, ebyen kawotchou devan ap souleve kanmenm. Sa vle di depi kawotchou devan ap souleve, ebyen ou pa ka mete kounya nan menm bò w ap travay la, fòk ou mete l nan lòt bò. Sa vle di si chofè a bliye, li pa frennen machin nan, li pa mete l sou fren, jan ke nou menm nou toujou di la, ou konnen ke Ayiti m pa t konn bagay sa yo, men se isi mwen aprann, se isi tou e m adapte m. Sa vle di w ap wè kamyon an konsa l ye maten an. Ebyen, nou prale swiv ansanm avèk mwen, nou prale swiv ansanm avèk mwen kòman mwen pral fè sa maten an la.